keyi tomat. Lè sa, san paspò. Pa gen manje, nou manje tomat a sèl, paske se sa n te jwenn pi fasil. E se la a m dekouvri ke yo konn vann spageti pa liv. M pa t konn bagay sa, paske Ayiti se sachè spageti nou achte. Jou n reyisi jwenn yon ti kòb pou n manje sa, se t on mirak. Jou, lè sa m malad, m al ka doktè, men se feblès ki t ap touye m. Se serye. M fè plizyè mwa, lè m wè m pa ka rete, mwen ale ann Ayiti nan menm pakou a, nan menm bato sa a ki mennen m tounen ann Ayiti. Lè m rive Ayiti, manman m rele Mari, tout moun ki wè m yo di, O! Sa pa pitit Mari a? Cheve m vin, nou ka remake m chòv. Depi lontan la a, yon ti jan soup. Cheve a tankou yon nounous, yon rat ki tonbe nan dlo. Pa t bon menm. Men lè m tounen Ayiti, mwen kòmanse fè lòt bagay. E la, objektif yo kòmanse vin chanje. E se la m kòmanse pran yon lòt direksyon. Apre 1 an a 2 zan, m retounen Sendomeng. Men lè m retounen, m retounen nan avyon. M pase Sendomeng fè 2 jou, m al Jamayik. Malgre lè sa se pa mwen ki te peye non, se òganizasyon ki te peye, men lè sa m pase nan kapital la. Se te rèv mwen, lè y ap pale de kapital, pou m te ale, nan epòk ke m te nan tomat la. Yo te menm di m, gon kote k rele Balbalò, moun fè anpil kòb la, moun touche an US. Men, yo di m, gon seri de gwo blòk pou leve nan konstriksyon, yo peye an ameriken. M di, kèt, èske m ap ka leve gwo blòk sa yo? Men m te prè pou m t ale Balbalo. M kwè kounye a se la nou ye la, pa vre? Men m pa t konn kote pou m fè non, pou m ale Balbalo. M pa t ka di de mo espanyòl, m pa konn anyen. Sof ke mwen te la nan tomat la. Lè m keyi tomat la, ou gen yon kantite sak, ou kwè 12 sak minimòm pou keyi. Dèfwa, m keyi li, li pa fin plen. Moun ki ranmase l voye nan machin nan, m keyi 12, li di se 8. Paske l pa fin plen. E lè ti kòb la tonbe, donk se yon sitiyasyon ki pa t fasil pou mwen ditou. E se sa k fè, m te kòmanse, m di, bon, bon m kòmanse di moun yo kiyès mwen ye, nan ki nivo m sòti pou m rive la. Paske m sonje, ti kay kote mwen t ap dòmi an, se mwen ki te fè l. M klise lak bwa, m voye masonn sou li, m pase tif, m pa konn si n konn tif, yon bagay ki blan, pou pentire l. Egzakteman. Lè m gon zanmi ki ap vin lakay mwen, si l di m li ap vini, m mawon paske m pa vle, kote m ap dòmi an, tè a, fò m wouze l pou zanmi an ka vini. Sa a se te sitiyasyon m. E lè m wè kounye a mwen vin m nan pozisyon, m ap dòmi nan kay ki gen kanape, ki gen televizyon, m di non, fò m di moun yo kote m soti, pou yo menm yo pa dekouraje. Paske m si ke nan sitiyasyon sa m te ye a, te gen lòt moun, gen lòt moun ki ap viv li tou. E se la m kòmanse ak YouTube la. M di bon, bon m di moun yo kiyès mwen ye. Lè m soti Ayiti, 2013, m pran wout la, mwen rantre Ekwatè. M fè 2 Ekwatè ak Brezil nan bis epi yon pati pou m al fè a pye. Sitiyasyon pa t fasil, men m te di lakay pi mal. E lè m rive Brezil, mwen travay, epi m kreye premye ti biznis mwen ki se Five Sense Tourismo. E se la a m kòmanse pran elan, se la a pou m kòmanse ap pale pou m di moun. Jodi a, m gen posiblite pou m achte yon kay, menm lè l ta koute 1 milyon dola. Poukisa? Paske mwen reyisi fè yon bagay anpil moun petèt neglije. E se sa m vin di nou jodi a. Mwen menm, jodi a tout fanmi an fyè de Kesnel Dorlean. Menm jan nou menm nou fyè de mwen, pa vre? Paske m soti trè ba. E m reyisi fè yon bagay san m pa sal non m, san m pa pran sa k pa pou mwen, m reyisi fè de bagay anpil moun pa t imajine. E m toujou mete m trè senp ke posib, paske sa pa fè lontan m te atè a. M pa anvi viv tankou pou m ap fè wè oubyen pou m ap pran pòz m te X ou Y. Menm timoun ki t ap ki te konn ap grandi ansanm avè m, nou te konn al voye wòch sou pye mango ansanm, yo toujou fyè pou yo pale de mwen pou senplisite m, men jodi an m fè yon lòt bagay. E fòk mwen di w, kreyasyon kontni yo poko kouri. Ou tande sa m di a? Wi. Wi. Yo poko kouri. Nou ka fè anpil bagay. Nou ka reyalize anpil bagay. Petèt nan tèt nou, n ap di, nou anvi poze m yon kesyon. Konbyen kòb ou fè sou YouTube? Pa bay moun kesyon sa. Nou konn poukisa? Kesyon sa si nou reponn li, m sur ke l ap fè nou plis mal ke byen. Nou gen yon fè nou mal, fè nou mal menm. Nou ta renmen nou fè sa. Motive nou. Paske si n ap kòmanse, m ta renmen nou kòmanse ak yon objektif ki diferan. M gon bagay pou m pataje. Men m pa tou vin chèche lajan. M konn anpil moun ki gen chanèl YouTube yo, ki ta renmen gen monetizasyon. Men ki rele yon moun ki di pataje pou mwen, m ap pataje l pou ou.